Moun nan vini, li tou ouvri kamera l, sa rele moun ki gen prensip. Bonswa, w anfòm? Mwen pa bezwen bonswa, ou pa bezwen pran demand pou mwen non, m pa vini pou demand non. Poukisa w vini cheri? M vini pou m ka pale avè w. Pale avè m non cheri. Paske ou pa janm, e ou menm tou fò w pale avèk moun tou. Ou pa ka, kan w di mizik Klass lan fò w pale pou tèt ou tou, defwa. Cheri, ban m di w yon bagay. Bon, m gon kesyon, avan w di m sa w ap di m nan, m gon kesyon. Wi, wi, wi. Ou pa janm jwenn yon moun ki monte nan live lan kòmsi ou ta vle pale avèk moun sa, kenbe kontak, whatever? Jiskaprezan, sa m ap gade yo la trè, trè, trè fè zye m plezi. E sa m, e kesyon sa m poze w. Yeah, n ap tou pran egzanp lan sou ou. Ok. Se lè konsa kisa w fè? Se konsa kisa m fè, m just, m kite moun nan pale ansanm avè m pou m wè ki kote moun nan ye. Men, e gason w ye pou kòmanse. Non, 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 sa pa gen gason. De tout fason, ou pa t ap janm vin pale la kòmsi pou w ap pale pale pou m pa kite w, tankou pou m pa gen yon ti kote m di ankenn anyen, mezanmi. Li pa t ap fè sans, sa t ap rele maledve. Ok. Ou konprann? Kòm se ou ki te gentan ap gade m epi w vin la, e pawòl yo ap sòti nan bouch ou pi byen. Mwen m ap la, m ap swiv ou epi n ap pale. Ok. M pa wè kote pou m kòmanse. Ou wè kote pou m kòmanse? Pou m avan sa m gon kesyon paske m pa vrèman konnen w two byen men lè m ap gade show yo m toujou wè enpe moun ap di w Sendomeng, gen moun k ap di ke ou Etazini, chak moun ap di w yon kote kote w ye. Bon, nan moman la, nan aktyèlman la, la, kounya la, m la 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 la, m Sendomeng. Ok. Men ou konn vini isit? Wi, m pa konn pou lòt semèn. Men aktyèlman la m Sendomeng. Ok. Ki laj ou? Oh sorry, m pa ka bay laj mwen nan live lan. M pa renmen fè sa. Li pa nan avantaj mwen. Sekrè sa? Y ap wè w twò piti? Non, m pa twò piti. Lè w gade m ou wè m twò piti? Non. Non, tankou m panse medam yo pral di, ah. Non, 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 e pa pou medam. Li pa gen okenn rapò ansanm avèk, nan sans kòmsi pou moun nan di m laj mwen. On moun pa renmen m a laj mwen, m ap jwenn on moun ki renmen m a laj mwen. E pa m jwenn ou la. Bon, m ap jwenn on moun ki renmen m a laj mwen. Exactement. So, kote w ye la? Mwen Boston kounya la. Ah, ok. Ki laj ou? M gen 27 ans. Gen 26 ans? Oh, ok. M kout anpil tou. Ou ka fon ti kanpe mwen. De moun kout? Ou pa kout? Hell no, no. Ou? Epi genlè e pa moun m konn wè kanpe a, ebyen, si w pa kout. Ou wè m kanpe deja, ki kote? Sou videyo. Non, m toujou chita. Non, sou videyo, nan paj ou, sou lòt videyo. Non. M pa fè pati de moun kout yo menm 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 menm. Depi w di m. Yeah. So yeah, w ta pral di m yon bagay. Yeah, ou fè m sonje, ou fè m bliye bagay la paske, oh, kòman, kòman, kòman de moun kout lan? Sa fè m mal. Non. Ti kanpe. Ah, e si m kanpe kounya ou di m twò kout oubyen m twò. Non, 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 wotè la pa, wotè la pa enpòtan pou mwen. Kit ou te kout ou wo. Ou konprann, li pa enpòtan. Ah, ok. Ou ka fon ti vye mo? Ok. Bon bagay. Ou mèt chita wi. M ap pran anpil la genlè. Non, pa enkyete w. Kote w sòti Ayiti? Petyonvil. Ok, Petyonvil. Petyonvil. Ok. Sa TikTok gen nan dèyè l la? Moun yo ap di konsa m toutouni, m pa toutouni, mezanmi. Yeah, non, TikTok. Pa enkyete w, pa enkyete w. Mayo sa. Bon, TikTok. Moun nan just mete yon mayo. That's it. Yeah. E ou byen chwazi, ou byen chwazi koulè lan avèk stil mayo a. Koulè prefere m, koulè prefere m sa ye. Oh, ok, ok. Mwen menm tou, wi. Ou menm tou? Uh-huh. Epi lè n ap soti n ap abiye an blan ansanm. Non, li pa oblije abiye an blan, but nou ka met chanm nan an blan tou. Exactement. Kabann nan ap blan, tout bagay ap blan. Yeah, gato, ti krèm yo, tout sa yo ka an blan. Ou konprann? Ok. Yeah. So apre sa, apa de live TikTok, kisa ou fè? M se yon businessman. M gen biznis Ayiti, m gen biznis kote m ye a la, epi gen lòt ti bagay ke nou pa ka di pou evite. Ok. Men m panse m pa premye moun ki monte nan live ou, ki ap pale, ap eseye pale ansanm avè w. Konbyen moun ou reponn deja ki monte, ki pale avè w sou live ou? Ki, lè w di reponn nan, tankou reponn a kesyon yo oubyen reponn. Non, reponn pou nou kenbe w amitye, pou nou. Ou konprann? Sa poko fèt, sa poko fèt. Tankou otomatikman ou vini, otomatikman ou vini, kòmsi ou di, ou vle m, ou renmen m, oubyen ou gen zye pou mwen, M p ap wè l tankou amitye ankò. Kote yon moun ka pase la, m poze l ti kesyon, jan m konn abitye fè live lan, li ekri m an prive, m reponn li. Men tankou otomatikman ou di m ou enterese, si w wè m reponn ou back, konnen m enterese tou. Because se sou sans sa w te vini. Lè w di reponn. Ban m eksplike w. Tankou lè w vini la, ou pale ansanm avè m, ou konprann. Otomatikman ou vini la, ou pale ansanm avè m nan sans kòmsi ou pa wè zanmitay la menm, tankou ou plis wè l tankou a bagay a de oubyen entim, oubyen renmen. Lè w ekri m an prive, sa ka rive m pa reponn ou, paske otomatikman m reponn ou, sèke mwen enterese. Èske ou konprann? Paske e sou sans sa w te vini. Men sa ka rive yon lòt fi vin la, kòmsi. Vwala. But sa poko fèt. Sinon, Non, ou di konsa lè moun nan ekri w an prive, ou ka reponn, ou ka pa reponn, se sa w vle di? Yeah. Si w reponn, sa vle di w enterese an prive. Of course, paske si w ta pale ansanm avè m. Men w ap sonje, w ap sonje, w ap sonje tout moun ki pale ansanm avè w pou w gentan wè, ah wi, sa se entèl m t ap pale ansanm avè l nan live lan. Non, paske sa pa fèt souvan, sa pa fèt souvan. Tankou lontan lè moun te konn vin la yo di yo vle pale avè m, m toujou retire tèt mwen. But ou konnen defwa. Non, men si w ap fè yon live, selibatè, so ou s on gason, moun nan s on fi, se pa yon gason ki monte pou yon lòt gason, donk ou ka toujou. Yeah, but ou konnen m plis vann sa m ap fè a pou lòt moun yo, m retire tèt mwen defwa, ou konprann? M retire tèt mwen defwa. Li pa fè sans defwa tou. Yeah, I know, I know. So yeah, kòm ou di konsa ke ou konn vini isit la, so m ap tann ou. E nou di ke si ou enterese w ap ekri moun nan back, m panse m fè premye pa deja men menm. Wi, kounya la, si w wè m fè lòt pa, konnen m vrèman enterese, si m pa fè anyen tou. Ah wi, se pa. Se lavi, yeah. Byen, ok. Ou bèl wi. So, ou pa gen anyen w ap di, ou pa gen kesyon ankò, mèsi. Ou pa lèd tou, non? Ou pi bèl toujou wi. Ebyen, de bèl moun ki kwaze. Mèsi. Ou pi bèl toujou. De bèl bèl. De bèl bèl. Kiyès ki dezyèm bèl la? Ki twazyèm bèl la alò? Twazyèm bèl, bon, fanatik yo, paske fanatik mwen yo bèl anpil. Men yo pa nan mitan nou non. Evre, nou kole. Nou kole nou menm. Nou gentan kole? Piga e foulay w ap bay. Men, dekole m? Piga se foulay. Atan, atan. Dekole m? Oubyen? Non, m di piga se foulay w ap bay. Kòman sa? Piga pa gen okenn kole vre, piga se jis foulay la ou di sa. Non, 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 non. Tout moun konnen m son moun ki, nan sans sa m pa transparan menm. Ou vin la, w al avè m, klip, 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 sa k ap fèt la fèt, sa k pa fèt la l pa fèt. Konsa m ye. Ok, so sa w panse k ap fèt? Ban m yon ti apèsi de sa. An fèt, je te connais pas, m just wè yon bèl demwazèl vin devan m. Ou vle konnen m, ok, ou pral aprann konnen m. Kounya la m pral konnen w pou m konn kiyès ou ye. Ou ka bèl epi tou, lè m ap pale ansanm avè w pa vrèman gon, paske m son moun ki difisil anpil nan sans sa. Tankou, ou ka, m ka wè w bèl devan zye m nan epi pou nou match nan yon relasyon, anpil anpil bagay li ye. Ou konprann? Dayè pou mwen, m son pwoblèm. M pa bezwen di w anyen ankò. M son pwoblèm tou. Ou menm tou? Vwala. Ou konprann? Men èske lè yon moun nan relasyon ansanm avè w, ou pa pral fè moun nan fè jalouzi? And èske lè yon moun nan relasyon, kisa ou menm ou panse ou ka rapòte nan yon relasyon? Èske ekonomikman ou ka ede yon fi ki nan relasyon avè w? Ok, ban m di w. Nan relasyon, ki wòl yon relasyon? Sa vle di, ou renmen avè m, mwen renmen ansanm avè w, mwen la pou m mete lajwa nan kè w, ou menm tou, ou sipoze fè l. M son moun ki difisil nan gou. Stil fanm mwen menm m plis renmen kòmsi fanm k ap chaje stil fanm e pa pwoblèm m gen avèk lòt yo. But chak moun gen gou pa yo. Mwen m plis renmen fi k ap fight, ki kòmsi ki gon yon kote l vle rive, ou konprann, k ap fight. Mwen menm m renmen gade evolisyon moun. Èske ou konprann? M renmen gade evolisyon moun, m renmen gade jan moun ap move kò l, paske mwen menm m son moun konsa. Sa vle di si m renmen avèk yon fi, m wè fi an vle rive yon kote, lavi m ap gen plis sans paske m ap anvi travay, m anvi konn ki kote sa pral mennen. Èske ou konprann? Admettons. Ou di ekonomikman palan, ou talè ou te di ekonomikman palan, sa pral depann, sa pral depann. Tankou lè w jèn, tankou gen anpil fi, lè w renmen avèk yon gason, depi yo tande laj, m ka rich, m pa janm ba w yon goud. Yeah. Sa pral depann, imajine w, a ki kè m pral gen la ou ta rele m la ou ta di a, e m gon ide la e m vle envesti nan tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Sa bèl. E menm si m ta kite ansanm avè w, se yon aksyon li ye kanmenm. Menm ke m ta kite ansanm avè w aprè 2 zan m ap gade w m ap di shit man. E m pa kwè w ta ase engra si m ta voye yon lèt ba ou de sponsor, w ap bay mwen kanmenm. Sa vle di, efò a pa pèdi. Ok. Ou konprann? Byen, m konprann. M konprann, men èske se sèlman pou kòmsi pwojè w ap ede moun nan oubyen w ap ede l nan vi kotidyèn li, nan tout sa l ka ap antreprann? Paske ou pale de pwojè, men èske w ap ede l nan tout, tout, tout sa l gen pou l antreprann? Non, non, nou te mete, depi m renmen a moun nan, tankou lè w di vi kotidyèn nan, sa pral depann, chak moun pa gen menm kotidyen. Èske ou konprann? Chak moun pa gen l. Gen moun la, kotidyen w se leve, al travay, lè w antre, lè sa w ka pale ansanm avèk moun nan. Èske w konprann? So, kisa w pral fè? Apa de leve pou gentan salye moun nan, make sure ke moun nan manje oubyen tout bagay li kòrèk pou l al travay. Lè l sot travay, make sure ke ou ekri l tout bagay sa. Ebyen, anyen ankò. Pou kotidyen, men si gen lòt bagay nan relasyon, l ap toujou ka fèt. Ok. Ou pale de objektif, e si toutfwa ou ta jwenn yon fi, m pa pral di ki san objektif non, men yon moun ki pa vrèman ko konnen kisa li vle, ki pa, yon moun ki pa gen may biznis, yon moun ki pa gen may, kòmsi pou li, pou l gen de pwojè, pou l gen de zanvi, èske ou menm w ap ka ede moun sa, kòmsi pou ede l jwenn yon wout, pou ede l fè yon bagay? A la baz, fanm mwen. A la baz sa pa tip fanm mwen. Non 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 se pa m te di sa talè a se pa pwoblèm mwen gen chak moun gen moun la ann di gen doktè li ka kwaze ansanm avèk on fanm ki se yon enjenyè li ka pa deside renmen avèk fi an se pa kòmsi fi a ka gen lajan li pa deside renmen avèl paske travay yo pa kole moun sa yo ansanm. Èske w konprann? Gen de seri de moun li tèlman okipe nan travay li, li ka jwenn yon fanm ki gwo doktè, ki tout bagay nèt, poutan yo pa ka match ansanm. Moun nan tèlman gen tan lib ou menm akoz ke w pa gen tan lib ou menm, relasyon fè spak li pa bon. Èske w konprann? M plis ta renmen kòmsi pou si m avèk yon fi, pou fi an toujou gen yon bagay l ap fè, epi pandan l ap fè yon bagay, paske otomatikman se ou ki toujou bizi e ou pral pran tout chay relasyon an. Paske moun nan pral di w pa gen tan pou li, pil bagay, pil bagay. Sa vle di mwen menm tip fanm pa m, fò m ta jwenn yon moun ki ka konble vid pa m nan, ki ka match ansanm avèk mòd de vi m ap mennen an. Men se pa pwoblèm mwen gen ansanm avèk yon moun. But si m avèk yon moun tou, moun nan vle fè yon bagay, okontrè m ap kontan pou m ede l grandi, paske m di w sa deja, m renmen swiv evolisyon. Se sa fè m renmen gad dokimantè tou. Sa di m renmen gad bagay la k ap soti anba a. Èske w gade wè moun nan kòmsi li pa janm pwopoze w anyen? Èske a yon moman done ou p ap di a cheri, mwen p ap fè anyen, poukisa w pa panse fè sa, poukisa w pa. Pa gen yon fi ki pase nan vi m. Eskize si m pale de fi, pa gen yon fi ki pase nan vi m ki ka di kèt yo pa t ap fè anyen, m pa t pwopoze yo yon bagay. Non se sa m mande w èske w se tip de gason sa? Paske gen moun nan li jwenn ou p ap fè anyen, li la l ap ba w kòb, epi kòb la pase nan men w ou pa janm fè anyen avè l, epi demen si Dye ve l ap just al di oh m te konn ap plede ba l kòb li pa t janm fè anyen ansanm avè l. Ò èske ou menm ou te pwopoze moun nan lè w ba l kòb lan pou l te envesti l yon kote pou l te fè l fè plis? Vwala, mwen menm s on moun. Paske gen moun tèt yo pa fèt pou sa. Yeah, mwen menm tankou mwen, m renmen biznis anpil. Tankou m ka just gade yon moun la epi m wè moun nan gon talan, m montre moun nan kijan pou l fè kòb ansanm avè l. Epi moun nan ka gon biznis la, moun nan ka gon biznis la, m just di, pale m de biznis ou epi m ba l de seri de ide ki ka fè biznis lan grandi pi plis toujou. Èske w konprann? But men si kòmsi ou pwopoze moun yon bagay, li fè parese ansanm avè l, li pa janm vle egzekite l, li pa janm vle fè yon ti efò. Mwen, m ka renmen w, m damou w, m ap fè tèt mwen fè m mal, m kite w. Paske li pap nan avantaj mwen menm. Paske se tip de fanm sa mwen renmen mwen. Ok. Yeah. Menm jan tou gen gason k renmen fanm ki pap fè anyen, li just vle travay pou fanm nan, lap bay fanm nan tout sa l bezwen. Chak moun gen tip de fanm pa yo, men se pa paske bon l pa bon. Wi, wi. Gen moun ki panse se pwoblèm m gen a lòt. Ok. Ok men ki tip de fi ou renmen? Eske ou renmen piti fi? Eske ou renmen gwo fi? Eske ou renmen. Bon mwen pa gou. E pwomosyon pakèt la ki pral fèt. Mwen renmen sa. Gen gason ki renmen tete. Wè gen gason la, e tete yo ap gade la sèlman. Renmen bouda. Genyen se zye yo ap gade. Genyen se bouch. Chak moun ka renmen sa yo vle. Wi, m dakò. Ou konprann? Mwen menm bouda. Ou pa pran fanm san bouda. Bon pa di sa, m pa san pil fanm san bouda. Epi jan w di konsa ou menm bouda sa vle. M byen di, sa pral depann kisa moun nan vle. Ou ka gen yon. Si moun nan renmen gwo aparèy, admettons. Attends ma chérie. Gen de enfòmasyon konfidansyèl ou vle m lage nan lari la pou mete m nan kouri. Non, sa pa. Écoute, écoute, écoute. Sa pral depann de kisa moun nan vle. Men li trè rar. Li trè rar, l ap trè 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 rar. Pou moun nan pa, ou konprann? Trè trè rar. Ok, m panse, pa rapò avèk sa w di a, m panse menm si w pa ta ka satisfè l avèk sa, w ap chèche lòt bagay pou w satisfè l, pa sa? W ap fè yon konbinezon? A men yon gason sipoze entèlijan nan tout bagay nèt wi. Eske ou fè e m pa vle di mo a. Sa li la? Bagay tou preske tout gason ap plede di yo pa fè pa kont lè yo a de. Wi. Non. Sorry. Poukisa non? M pa konnen. Li pa match nan lespri m. Tankou li pa match. Ou twouve li bizarre? Non, e pa bizarre non, paske gen moun ki fè l. M konn ap tande temwanyaj anpil fi la ki di yo renmen sa. Dayè, yon gason ta sipoze fè yon bagay yon fi renmen. M montre w tankou e pa pwoblèm gen, but pou mwen, Men se sa li ye tou, se sa li ye avan tou, se. Fè youn lòt plezi, eseye de nouvo bagay, fè de bagay ki biza, de bagay ki ke tout moun pa t atann. Tout zanmi m konn sa, m gen zanmi m mwen ki anba live lan la yo ka di w sa, m toujou ap di ke m renmen tout sa k biza, m toujou fè de bagay, vle fè de bagay nan lavi m lè m ap pale de yo pou mwen menm m pa vle kwè ke m te fè yo. But ou renmen zo anpil? Li pa priyorite m, paske jan m di w la, si moun nan gen lòt bagay li ka fè ki pou. E si m ta, e si, e si. Mache kontre avèk sa, jan moun yo. Ban m di w, e si m ta pwopoze w oubyen m ta fè de bagay avè w ki pi bèl ke sa, pou, just pou retire e. Se sa. Ah, ok. Se sa m sot di w la, mwen di kòmsi gen de bagay moun nan ka fè ki ka menm pa kite sa pase nan lespri w, men pa kont pou mwen menm li pa yon move bagay. Li antre nan sa, li antre nan sa, paske sèks la se yon antre soti li ye, se de bagay ke ou pa t atann. Epi gen moun ki di yo p ap fè l epi a yon moman done yo pa menm rann yo kont lè yo fè l. Sa poko janm rive w? Non, non. Why ou vle mennen m nan zòn sa? Ou poko lese w ale ase nan sèks. Non, tankou chak moun gon bagay, ou ta tande tout bagay nèt, chak moun gon entèdiksyon, gon limit nan chak sa ap fè. But si yon moun deside pa met limit lè lap plumen, sa se pa. Pou mwen menm, sa pa sipoze gen limit. Non, banm di w, banm di w, banm di w, banm di w, banm di w. Chak moun gon fantasm. Pa m nan ka pa fè w plezi, menm jan pa w la tou ka pa fè m plezi. Ki fantasm pa w ou menm? Kisa w poko fè ou ta vle fè? M fè tout, m fè tout tankou bagay m te anvi yo nan sèks deja. Franchman m pa wè kisa, franchman m pa wè kisa yon fi te ka aprann mwen nan sèks. Amwenske kòmsi ou konnen e kòmsi chak kò moun gon dousè, amwenske kòmsi moun nan pi dous ke yon moun, ou konprann li? Moun nan pote yon lòt vibe nan vyann nan, vyann nan oubyen nan sa m santi lè m fouye e bwa. Èske ou konprann? Petèt nan sa l ka pote yon bagay de nouvo paske chak moun pa gou, pa gen menm gou nan bagay sa yo. Ou konprann? But nan fantasm mwen gen nan moman la, se yon moun ka panse m fou, m anvi fè bonjou pwèl. Pou tout bon, pa ri m. Sa k rele konsa? Bonjou pwèl la se lè w fouye bwa w lan epi w fè 3 gouyad ou voye. Sa vle di ou poko janm fè sa? M fè l deja. M fè l deja. Yeah, m fè l deja. Men sa, but sa se bagay kòmsi lè nou te teenager, lè nou potko fò, nou te fèk ap renmen, nou te fèk ap viv sa k rele plumen an. Èske w konprann? But mwen menm, Mwen menm pèsonèlman, se pa pou fè djòlè, pou mwen menm m estime se nivo yon moun dous ki fè sa rive. Jan atant ou te genyen, atant ou te genyen an ou pa jwenn li ditou, pa kont li satisfè w, se sa k ap fè sa rive. So, m panse men menm ka fè w fè l. On verra. Kilè n ap wè sa la? M sa poko, anyen poko garanti sa. N ap pale. Ok. Yeah. So pa gen anyen ou vle mande m menm, men menm poze w tou pit kesyon. E pou m byen di w, vu ke w pa vle reponn nan live la, mwen menm m renmen bagay ekstwòdinè. Pa, kòmsi. Lè w di bagay, de ki bagay w ap pale? De sa ki nan lespri w la, de sa. Non, w ap pale de plumen? Non. De kisa w ap pale? Ou di nan lespri m, e plumen an mwen k nan lespri m la, de kisa w ap pale? De pi ba. Ou renmen bagay ki ekstwòdinè? Wi, lè m di w ekstwòdinè. Nan sans sa mwen trè ekstrava. Pou l pa sanble avèk mèt li, tou senpleman. Ok, lè w gade m, kisa w panse? Nan tèt pa m, ou kout, ou di se pa sa, ou pa kout. Mezanmi, moun ki kout yo eskize m wi, men chak tou di m sa, ou vekse m. Non, pa di sa, m pa kout. Enben se sa k fè m di nan tèt mwen. Ok. Nan tèt pa m ou te kout, so imajinasyon m petèt gwosè a te ka. Ban m di w, ban m di w yon bagay. Ou vle m reponn ou? M gen gwo zozo. Ok. M pa renmen chema sa. Ou konnen timoun nou konnen m pa renmen chema. Wi m gen gwo zozo. Ok, se sa m te di w wi, se sa m te vle konnen. Mèsi pou repons lan. Pa gen pwoblèm. M te kontan pale avè w wi. Mwen menm tou wi. Ah men ok. M ap tann ou. M ap tann ou tou. Pou kontinyasyon yo, pou rès devlopman an. Ekri mwen live, kite yon mesaj, nou pral renmen oubyen nou pap renmen, pèsonn pa konnen. Sèlman ou tap sonje. Yon kesyon kap gen rapò, èske w gen mennaj? M selibatè. Ou sur? Amou, anmen, anmen kondisip ou, anmen kondisip ou l ye, anmen e besto ou. Antouka, m panse si w di l sou live se ke se vrè, paske se sur ke si w te gen yon mennaj li tap nan live ou a, donk m eseye kwè w a 50 pousan. Oh, e rès 50 yo? Rès 50 yo nou konn gen dè fi nan vi nou ke ki sa son mechanste pou mwen, nou pa fikse nou avèk moun nan, nou just, pandansetan fi se moun ki frajil, moun nan gen dwa panse li nan bèl relasyon avèk nou, pandansetan nou menm nou konnen nou pa nan anyen avèk moun nan, nou jis ap kraze, nap mete nan kò nou, or nou kite moun nan ap fantasme, ap fè dè zide, dè pwojeksyon ke nou menm nou pa menm genyen. Yeah, I got you. M konprann sa w di an, m konprann sa w di an. Lòt 50 pousan. Se pa mon ka, se pa mon ka. De tout fason. Anben ok. Anben ou konnen, a la baz mwen pa t vrèman fè live lan pou mwen, jan m te di w lan, fòk mwen bay moun ki selibatè yo yon ti tan, lòt medam yo. Fò w fè l pou yon jou pou wè ki kantite moun k ap Mwen te fè l deja, e te gen anpil moun ki te pa, m te fè, m te pran yon jou, yon jou nèt pou m te fè l, m pa t janm jwenn yon moun. Yeah. M pa t janm jwenn yon moun. Antouka, mèsi bokou paske ou rete tande m. M espere. Ou espere anpil bagay wi. Wi. Anben ok, pase yon bòn nwi ok. Dakò, mèsi ou menm. Ah.